kriz. Mwen menm depi lè m fèt, m fèt nan kriz. Donk, Non, men peyi a ap konnen kriz depi sou batay de cyber. Wè, depi lè m fèt, m fèt nan kriz. Kriz la, li vin jwenn yon dimansyon sosyolojik. Lè m di, li kòmanse touche tout kouch nan sosyete a. Pa egzanp, gon epòk pa t gen manipilasyon nan kesyon de bagay gason ak gason. Ti mesye yo gon fason, yo gon fason yo fè dè zofrand pou ka plizoumwen enfliyanse jèn yo. Ou wè jodi a la, ou te konnen envestisman ekonomik ki genyen nan kesyon LGBT a se yon fòm de manipilasyon. An Ayiti la, Ayiti, gon seri de moun ki gen lajan nan kesyon LGBT, yo envesti lajan yo nan ti nèg, nan jèn gason yo. Donk, jèn gason ki nan vilnerabilite, yo oblije antre nan sitiyasyon. Kounye a, kòman ou wè, kisa ou wè nan ka sa? Depi ke gen Paske jeneralman moun yo toujou ap panse avèk fi ki manipile, men e gason ki manipile yo tou. M dakò. M dakò. Se pa sèlman nan sèk LGBT a sa rive, menm nan avèk jèn gason k ap antre nan banditism yo tou. Donk se paske yo vilnerab, anpil ladan yo se paske yo konn vilnerab, epi yo di konsa yo pa gen lòt rekou, yo pa konn kisa pou yo fè, yo rantre nan sa. M ap retounen avèk kesyon lan. Mwen, jèn gason an, depi lè l ap grandi, li gen pwòp ideyoloji l, li gen fason li viv, gen valè ke l genyen. Men lè li nan sitiyasyon kote ke li vin vilnerab, li pa vrèman konn kisa pou li fè, e li pa gen yon gwoup de soutyen, sa se youn nan bagay ke m pral pwopoze aprè. Donk, lè ou nan yon sitiyasyon, ou pa gen yon gwoup de soutyen, ou pa gen yon moun k ap ede w simonte sitiyasyon difisil ou ye a, ou pa gen yon moun ke w ka pale, ou pa gen yon moun ke w ka, ki ka pote men fòt avèk ou, lè sa ou ekspoze. Donk, lè moun nan vin fè yon pwopozisyon, li di w, m ap envesti nan ou, m ap envesti nan biznis ou, m ap envesti nan tèl bagay, si ou pa gen kapasite pou aksepte nan moman ou vilnerab e ou aksepte viv san sa ou gen bezwen an, Wè, mwen renmen sa. Donk, w ap oblije aksepte.